Vwala, madam, mesye, zanmi entènot Tchaka Lakay, se yon plezi jodi a pou n antre lakay ou e pou n fè nou viv imaj Wanament, kòman Wanament li menm e aktivite yo li menm ki an kou. Pa bliye jwe bòlèt ou nan Laloto, nan Laloto se meyè kote pou jwe bòlèt ou, genyen la, epi la, nan Laloto ba ou lajan, e fè ou rich, mwen te asire fich ou, depi ou genyen, mwen tou ret tann e fich ou la pou kapab touche. Jwe bòlèt ou nan Laloto se meyè kote pou jwe bòlèt ou, se kote pa gen 1, pa gen di 1, pa gen di 2, pa gen di 3, se menm kote a. Antouka, madam, mesye, zanmi entènot Tchaka Lakay, jan ti lè nan ti vire voun nou fè nan vil Wanament, answa nou pase nan plizyè lekòl pou nou pale avèk direktè yo akoz tout aktivite reprann nan vil Wanament, tankou mache, plizyè lòt bagay toujou ki ap pran, e lekòl li menm li toujou anba pye, li toujou pa reponn paske nou konnen lekòl ki sa li menm li reprezante nan sosyete a, pandan nou konnen ke nou gen yon jenès ki pa menm a ledikasyon a 50 pousan menm, madam, mesye. E jan n di l la, nou pral tande divès deklarasyon e divès mo pa direktè, kote ke yo te pale nan mikwo e Tchaka Lakay. Pa bliye jwe bòlèt ou nan Laloto, nan Laloto se meyè kote pou jwe bòlèt ou. E al jwe nan Laloto, nou tout kote nan peyi a, nou tout kote nan peyi a. Ok? Sa vle di ke n ap gade tout aktivite yo reprann, nou pa jwenn okenn prezans elèv la ki al lekòl, nou n ap pale avè la, se toujou mòd revolisyon. N ap raple nou yè, tout moun te panse ke t ap leve maten an bonè pou mennen pitit yo lekòl, pandan yè byen ta, nou gade, nou wè kòman kawotchou ap boule pou yo fè sena, se pou tout elèv rete lakay yo. Bon, èske sa vle di sa? Se yon mechanste li ye. Antouka, madam, mesye, nou gade nan bank yo tou, nou wè bank ap fonksyone, nou al nan DGI, nou wè DGI fèmen. Epi tou, e nou la pou nou kontinye fè nou viv kòman Wanament li menm, tout aktivite pran, se sèl domèn nan lekòl la, e sèl domèn edikasyon la ki anba pye, jan m te la, ki ap toupizi pandan tout aktivite ap fonksyone, madam, mesye. Jan m di l la, pa bliye jwe bòlèt nan Laloto, nan Laloto se meyè kote pou jwe bòlèt ou. E PDG Israël, Alain Israël, se yon nèg ki gen anpil lafwa. Nou menm se Tchaka Lakay, al jwe bòlèt ou nan Laloto, nan Laloto se meyè kote pou jwe bòlèt ou, madam, mesye. Nou menm, al swiv nou sou Facebook, YouTube, epi pou kapab jwenn tout meyè enfòmasyon ke nou lage. Pa bliye ke, jan m te di la, gen plizyè direktè lekòl nan mikwo Tchaka Lakay, ann al tande kòman sa li menm li te ye nan mikwo. Pa rapò aktivite ke nèg yo te lanse depi 15 janvye, kidonk nèg yo fèmen pòt lekòl, atistan ke n ap tann yon rezilta ke pou yon gouvènman tonbe. Men mwen menm m panse ke se yon bagay serye ki t ap fèt, men pou jounen jodi a ki se, jodi a se 19 fevriye, se tapaj. Sa vle di ke lekòl pa gen anyen a wè pa nan fèmti e kanpay politik mesye. E pou fonksyònman lekòl la, bon, paske se yon pwoblèm ki ale pou tout moun. Bon, nou menm tou antanke direktè lekòl, li pa depann de nou. Paske nou menm si te, nou ta byen renmen ke gouvènman maten an la, tout moun te deside pou lekòl la pa fonksyone, bon. Tout an se zam k ap tire, bon, y al tire devan lekòl kay mè a. Nou oblije a se moman tou fò pwoteje tèt ou tou. Bagay ap fonksyone nan depatman, se sèlman lekòl. E kijan w konprann sa etanke direktè a eksperimante e ou konnen kisa lekòl vo nan yon nasyon? Kisa sa vle di pou ou lè w wè tout bagay ap fonksyone, lekòl sèlman k pa fonksyone? Bon, nou menm, kòm sitwayen vil la oubyen sitwayen peyi a, gen de kesyon menm nou menm tou nou pa konprann, nou pa menm gen yon repons pou li tou. Paske nou ta va panse ke gen yon otorite, gen yon ministè ki la, ki sanse kwafè pou kapab jere edikasyon nan peyi a. Ke yo menm tou yo konnen enpòtans ki genyen nan lekòl. Paske si yo menm yo rive kote yo rive a, yo ye la, se paske yo te al lekòl, yo gen yon fòmasyon, ke swete ke jenerasyon sa ki la tou, yo menm ava swiv egzanp pa yo. Rive, nou gen prèske yon mwa depi nou kanpe lekòl la. Men nan pwen moun ki di non, fò lekòl la fonksyone. Nou nan yon vil, kote gen chèf, gen otorite, gen majistra, gen delege, gen vis delege. Men se yo menm ki ta sipoze di, anben, sa pa ka kontinye konsa, nou fè de sòt ke pou lekòl la kontinye. Men dirèk, lè nou ap li istwa, nou wè, apre Dezyèm Gè mondyal, la montée du Japon, se pa rapò avèk edikasyon, e nou konnen kisa edikasyon vo nan yon peyi. A chak fwa yon peyi, yo bezwen pou yo manipile w, se lekòl ou, se edikasyon yo kraze. Èske w pa wè sa se yon fòm desklavajis lè tout bagay ap fonksyone sèlman lekòl? Wi, men e sa k fè sa? Sa vle di gen yon pè ki vin kreye nan mitan popilasyon an. Sa vle di paran yo menm yo pè voye timoun yo lekòl paske yo menase timoun yo. Moun yo k ap fè revolisyon yo oubyen moun yo ki nan lari a k ap fè manifestasyon yo, anben se yo menm ankò ki yo panse petèt si lekòl pa fonksyone, anben ke petèt solisyon ke y ap chache a yo kapab jwenn li konsa. Men èske zòn nan pa gen yon delege depatmantal pou edikasyon? Gen delege, gen tout otorite ou ta sipoze konnen ke yon peyi, yon komin, yon vil ta dwe gen, gen yo. Men pa gen pyès rapwòch ki fèt bò kote yo pou yo di non. Men si yo menm yo pa gen yon volonte lakay yo, petèt yo ta va wè sa ki enpòtan, sa ki nesesè pou peyi a mache. Deja nou nan mwad fevriye, lè n gade nou pran mas, avril, me, jen, e ou jiyè nan 5 mwa ankò ou 4 mwa ankò pral gen egzamen. E ki garanti yo ba nou ki jan pral fè egzamen sa lè yo konnen tout lekòl pa fonksyone? Kanmenm, m santi ke, m swete ke ministè a pral gen yon lòt kalandriye eskolè ki vin fèt apre, tout ta va vin, tout bagay ta va vin nan nòmalite yo, men nou la n ap swiv e n ap tann. Paske kanmenm nou pa mèt tèt nou, paske gen yon ministè titèl ki responsab edikasyon. Sa vle di yn fwa ke yo konnen ke pa gen lekòl, yn fwa ke lekòl ta va vin ap rekòmanse, enben lè sa yo menm y ap blije etabli yon lòt kalandriye. Ok, si w ta gen yon konsèy ou t ap voye bay dirèk? Enben, konsèy pou m di tout moun ki ta va responsab pou peyi a ta va bloke, petèt kite timoun yo al lekòl, yo menm fè lòt travay yo, men kite timoun yo al lekòl. Paske si pa gen lekòl, pa gen yon avni. Nou tou. Mwen menm se Mèt Tony Etienne, direktè kolèj Oka de Wanament depi 20 tan. Ok, dirèk nou wè majorite bagay ap fonksyone nan zòn nan, men nou wè lekòl pa fonksyone, kijan w konprann, kijan w fè analiz de sa? Bon, depi 15 janvye, pòt lekòl fèmen isi nan Wanament e nou ka konstate jis jounen jodi a, lendi 19 fevriye, pòt lekòl rete fèmen. Donk se pa volonte direksyon yo, patikilyèman direksyon kolèj yo ta manke pou akeyi aprenan yo, pou akeyi pwofesè, pou akeyi an en mo kominote edikativ la. Men kriz ki gen nan peyi a pa pèmèt ke nou fonksyone, nou soufri de sa, paske yo di ouvri yn lekòl se fèmen yn prizon, donk si pòt lekòl pa ouvè, donk nou ka imajine ke sosyete a prale ankò plis a la deriv. Men ki plan B ou genyen dirèk lè n konnen yon lekòl ki gen konbyen jou ki ta dwe fè 10 mwa pou timoun nan aprann eksetera pou l pa prepare egzamen, men n konnen lè ou la fason ap gen egzamen, kijan moral nou ye o nivo de pwofesè yo, kijan ke yo kenbe yo stab e pou n kontinye a nenpòt ki fwa lekòl la ta louvri pou n pase nan lòt plan? Bon, ou kab remake ke m pa sèl pandan w ap rann vizit nan enstitisyon yo ka de Wanament. La ou twouve yo nan ri Sen Pyè, kote yonn nan batiman yo loje, paske nou gen 2 batiman. Batiman sa a, nou akeyi elèv kinder, premye, dezyèm, twazyèm sik. Men ou kab remake, men mwen akonpaye de plizyè lòt pwofesè, ou dimwens manm nan direksyon. Donk, se ke menm lè elèv yo pa vini, nou menm nou sanse konstitiye de gwoup WhatsApp. Donk, nou fè de nòt mye pou nou akonpaye elèv yo. Donk, pou nou travay avè yo de fason vityèl. Dayè, se sa ki plis alamòd. E prèske anviwon 2 mwa, e lekòl fèmen, pou n byen di. E envolontè, paske se pa vakans ki rive vre. E èske ministè ou de. Sitiyasyon aktyèl la mete otorite yo nan yon pozisyon ki difisil, delikat. Se kòmkwa w ap viv nan yon sosyete kote moun yo envesti de yon otorite, men yo pa vle pran de desizyon, pran angajman. Men dirèk si w ap voye yon mesaj bay moun ki ap bloke yo, osinon otorite yo pou reprann klas e kisa l ap ye? Ou pale de moun ki ap bloke. Moun ki bloke, ki enpeche lekòl fonksyone, e Leta tou pou yo pran dispozisyon pou yo rann sa rekòmanse ankò, ki mesaj li ye? Bon, m pa konnen pou ou menm ki moun ou panse ki bloke lekòl la. Nou gen yon pèp ki ap soufri, ki ap viv nan yon ekstrèm povrete. Donk gen moun ki ke ou ka estime ki ap bloke lekòl, moun sa yo menm yo viktim nan sosyete a paske yo pa t gen chans ale lekòl. Donk yo ka menm manke dekouvri enpòtans ke lekòl genyen. Yo di vant afame tou n'a point d'oreille. Donk m panse gen anpil desizyon, de bòn desizyon ki ta dwe pran bò kote otorite nan peyi a si yo ta vle lekòl fonksyone veritableman. Paske menm elèv yo, nou santi gen yon mank de motivasyon lakay yo paske y ap soufri. Donk paran yo pa ka vrèman soutni a bezwen timoun yo. Nou menm, nou yon lekòl k ap fonksyone, nou yon lekòl prive, men rive nan mwa janvye, Rive nan mwa janvye, nou travay 4 mwa deja, septanm, oktòb, novanm, desanm, nou te menm kòmanse 8 janvye. Men ou santi paran yo pa menm gen mwayen pou pase vizite ekonoma lekòl la e pa gen des enstans vrèman ki vini alapui, swa pou ede yo avèk kantin eskolè oubyen pou ede paran yo sipòte kou lavi chè. Men dirèk nou remèsye w paske w te fè ti bat bouch avè nou. Bon. Nou kontan remèsye w e nou espere ke disi byento peyi a ap sòti, m pa di jeneralman nan kriz la, sitou pou bò kote lekòl. Si nou panse a yon landmen meyè, pòt lekòl pa ka rete fèmen. Donk gen dè aranjman, dè dispozisyon k ap pran pou ke lekòl ka reprann aktivite. M salye nou paske nou vrèman n ap fè yon travay ki gen pwofondè nan kominote a. Mwen menm nòmalman non m se direktè se Camix Sauvy, direktè kolèj La Principale Kindergarten. Nòmalman pa rapò aktivite ke nèg yo te lanse depi 15 janvye, ke donk nèg yo fèmen pòt lekòl, atistan ke n ap tann yon rezilta ke pou yon gouvènman tonbe. Men mwen menm m panse ke se yon bagay serye k ap fèt, men pou jounen jodi a ki se, jodi a se 19 fevriye, se tapaj. Sa vle di ke lekòl pa gen anyen a wè pa nan fèmti e kanpay politik mesye. Kidonk, sa montre m ke nèg yo gen yon politik anvè edikasyon. Paske sitou nan Wanament. Paske aktyèlman, m kwè m gen yon pitit mwen ki Okap, li gentan al lekòl. L al lekòl. E di Wanament, m pa kwè se lekòl yo ka pran kòm chwal batay pou yo defann yon bagay ki yo pa ta vle. Men m kwè dan lansanm, si gon bagay serye ki ta dwe fèt, m kwè ke gon lòt fason, yon lòt estrateji yo ta mennen aprè yon mwa, yo ta fè sa. Sa vle di ke pa entimide paran depi nan lasware, mete de grenn kawotchou, fè pa mennen pitit yo lekòl. Paske nòmalman, okontrè, lekòl la pèmèt sosyete a pi avanse ke jan nou ye la. Sa vle di ke nòmalman, mwen menm pèsonèlman m pa ka di w sèlman ki koz ki fè lekòl la kanpe, li fèmen, men nòmalman, dan lansanm m kwè ke demen maten, Tout paran ta dwe pran responsablite yo pou yo kenbe men timoun yo, mennen yo lekòl. Men kòman kòman paran yo, m panse ke gen de twa paran kanmenm ou pale avè yo, kijan ke yo analize pwoblematik la avè w? Monchè, mwen menm daprè sa m kalkil ke m fè o nivo administrasyon kolèj la prensipal, nou prèske gen pousantaj lajan lekòl la deyò. Sa vle di moun yo gen pwoblèm ekonomik k ap bat yo. Sa vle di si yo pa mennen, paske yo gen sa yo rele yon dezyèm tranch pou yo pote lekòl la, yo tou pwofite de aksyon ki k ap pase a, yo pa mennen timoun lekòl. Men sa, gen paran ki sousye tou, ki gen majorite ki gentan fin peye deja, yo mennen pitit yo lekòl. E direktè depatmantal edikasyon ou minis de edikasyon nan Wanament, kisa ki rive bò kote nou, èske yo rele nou pou yo di nou, e ansanm de direktè yo, kijan ke nou pral travay pou timoun yo reprene kou yo pèdi yo, èske pa janm gen yon anyen ki di, piske n konnen pral gen egzamen trè byento nan mwa jen ou jiyè. Non, pa menm mwa jen, nan mwa mas la, ta dwe gen egzamen, egzamen de twazyèm kontwòl. Nòmalman, nou gen direktè depatman nou, se mèt Edgar Dumé, li te fè yon mesaj pase. E te montre ke e pa kont li kont mouvman, men dan lansanm antanke sitwayen, li fè konprann ke an tan de gè oubyen peyi kote gen ki gen pi gwo pwoblèm yo, gen lekòl. E si gen sa yo rele rezolisyon, revolisyon, fòk gen timoun, fòk gen pepinyè pou ki al lekòl, pou yo fòme, pou kapab revolisyon kapab yon bon revolisyon. Paske li te fè mesaj pase, e li te lanse mesaj, e ke nòmalman, tout moun ta dwe pran chemen sa l ke di a pou l al lekòl. E antanke direktè, èske moral lan toujou update nenpòt lè gen lekòl pou ou menm pou ouvri? Èske pwofesè yo gen kominikasyon avè yo tout? E kijan moral yo ye lè n konnen yon pwofesè k ap travay se de lekòl la l viv, kijan sitiyasyon an ye o COVID la? Frè pa m, dan lansanm, se yon veritab katastwòf. Rezon, depi desanm pwofesè a kite sal de klas, ti mwayen ke li te jwenn nan fen desanm, fen dane a, sa vle di ke jounen jodi a, l ap mal fonksyone. E m jwenn anpil kout fil, pwofesè ap di w kòman, malgre yo konnen ke direksyon an pa dwe yo, men tèlman yo dan le bezwen, yo gen yon pwoblèm, y ap rele w pou di sa w kòman w ka ede yo. E direktè, bon, sitou mwen menm, kolèj la prensipal, m fonksyone de paran. E paran, yon fwa pòt lekòl fèmen, li pa bouche, sa vle di, mwayen, pa t gon fon ki te dispoze pou ke yo ka, pou ka ede pwofesè sa. Men, nou kominike ansanm, nou pale, e nou fè rankont ansanm, e ke yo la, yo disponib pou yo vin travay. Men travay la, sanble de men bwa balanse a, li poko klè. Yon mesaj pou tout paran ki ap tann nou e sosyete sivil lan tou, ki mesaj ou gen pou voye ba yo pa rapò avèk konjonkti sa n ap nou ladann jodi a? Jiskaprezan, grèv la ka toujou fèt, men san boutèy, san wòch, san kawotchou. Fèy bwa, pran kat, reklame, mande sa ke y ap mande a. Pèmèt ke tout paran mennen pitit yo lekòl. Se pa lekòl la k ap fè ke gouvènman an deplase oubyen kite pòs la pou l ale. Se ke ba kominote Wanament la yon chans pou timoun yo kapab avanse vè lavan. Ok, direktè, ou di ke ou se direktè Camille Sauvé. Camille Sauvé. Wi, kolèj la prensipal. Kolèj la prensipal. Konbyen ane kolèj la prensipal genyen li ap fè edikasyon timoun yo? Aktyèlman nou gen 18 an degzistans. 18. Èske ou toujou rankontre Èske ou toujou rankontre difikilte sa yo pafwa lekòl fèmen, fè plizyè jou konsa lekòl fèmen ou pa fonksyone? Bon, li toujou konsa, paske nou gen peryòd kowona, nou gen kolera, men nou menm ke nou gen de estrateji ke nou anplwaye pou nou kapab ede pwofesè yo pou nou avanse. Ok, kòman pwogram nan pwale avèk timoun yo? Nòmalman, menm si ke pwogram lan li respekte de premye, de, twa peryòd, kat peryòd ki gen ane sa, e si lekòl la fèmen nan mwa jen, nòmalman nou menm nou gen yon ogmantasyon lè de travay ke n ap fè avèk timoun yo, avèk pwofesè pou nou kapab avanse vè lavan. Paske si yo te konn relache a 1 è 45, n ap oblije gen de jou se 3 zè n ap relache pou nou kapab fè ogmantasyon pou nou kapab rive. Yon mesaj jounen an, direktè. Mesaj pou jounen an. Bon, ke tout moun demen maten bonè, e kenbe men timoun yo, pa lage pou kont yo. E nou vin lekòl demen si Dye vle. Dakò, mèsi. Wi. Nou wè lekòl pa fonksyone, antanke sitwayen, direktè, kijan w konprann konjonkti sa? E pou fonksyònman lekòl la, bon, paske se yon pwoblèm ki ale pou tout moun. Bon, nou menm tou antanke direktè lekòl, li pa depann de nou. Paske nou menm si te, nou ta byen renmen ke gouvènman maten an la, tout moun te deside pou lekòl la pa fonksyone, bon. Tout an se zam k ap tire, yo al tire devan lekòl kay mè a. Nou oblije, nou oblije a se moman tou fò pwoteje tèt ou tou. Ok, ou se direktè, non w se? Jean Hervé. E non lekòl la se? Enstitisyon La Référence, Notre-Dame de Lourdes. Ok, Notre-Dame de Lourdes. Men konbyen tan w ap fonksyone nan zòn nan? Èske se premye fwa nou rankontre avèk difikilte sa a? Oh, ane dènyè lekòl pa pati nan fevriye. Ouvè lekòl la te vin ouvè. Paske wè se te menm pou menm pwoblèm sa yo. Menm pwoblèm politik? Wi, menm pwoblèm politik. Ane dènyè te vin bay, mwen kwè se fevriye mwen kwè lekòl te vin ouvè. Men, se bagay k ap repete lontan depi alò, sitou nou konnen zòn nan. Se yon zòn fwontalyè, epi bon, moun yo se la kapital politik. Kapital politik Nòdès la, se la yo chita. Moun yo itilize. Moun yo itilize lekòl la, e lekòl kòm, m ta di kòm prensipal bagay pou yo kapab fè revandikasyon pase. M ap mete direktè a de kote, m ap pran sitwayen an kounye a. E m panse ou gen timoun ki lekòl, tou sa, e antanke paran, kijan ke ou konprann chak ane lekòl la ap tonbe leve konsa? nou, sa pa depann de nou. Mwen menm sa fè m mal la, se m gen pitit mwen kay frè kay mè. Pitit mwen ki lekòl fè lekòl kay mè. Bon, nou ka di prèske meyè lekòl nan vil la, moun fè kou 2, 3 jou. Ok. Men. Ou menm etanke yon direktè, èske pwogram nan pa pran yon ti jan reta? Non, kanmenm, l ap andikape kanmenm, nou p ap janm ka fin wè sa pou ta wè. Mwen menm, bon, antanke pwofesè, lè m t ap fè lekòl antanke pwofesè, pou lè m te kay frè, se fè prè de 14 an fè kay frè, kanmenm, m konprann m ta pa t fin wè pwogram nan kanmenm, men si pa la fòs machann jan ye a, bon, kanmenm ou pa kapab, ap tou gen. Men etanke nan komin nan, èske nou pa jwenn kontak direktè depatmantal osinon delege depatmantal? Pou direktè depatmantal la, lekòl la ta dwe ouvè, li mete pran radyo, li te mande sa. Wi, men èske li, etanke direktè, li pale a tout direktè yo pou jan nou pral fè pwogram nan pou nou fè timoun yo, paske nou deja konnen nou p ap ka wè pwogram nan, men kijan l di nou kounye a pou nou travay? Non, jiskaprezan poko gen reyinyon. Poko gen reyinyon. Poko gen reyinyon fèt paske fò souvan lè bagay wout bloke, de reyinyon fèt konsa fò libète. Wout bloke. BDSIC fèmen. Si ouvè, m pa si l ouvè kounye a. Jodi a, wi, men BDSIC fèmen. Pa ki mwayen ou pral pase. Antanke direktè e paran tou, ki mesaj w ap voye bay otorite yo pou sa pa sispann? Pou yo kapab mete tèt yo ansanm, pran konsyans, pou yo wè si timoun yo yo menm, y ap akonpli ane a. Paske lòt semèn la, mwa jen, jiyè la, se egzamen bakaloreya, egzamen nevyèm. Sa ka pase. Ebyen, si gen lòt kote k ap travay k ap fonksyone trè byen, ebyen isi kanmenm, timoun isi yo kanmenm se, yo pral vwe a lechèk. A se, m rete kwè p ap gen reyisit, reyisit la p ap satisfezan, rezilta p ap satisfezan. Èske gen yon mesaj pou paran yo avèk timoun yo, ki mesaj ou ta di? Ebyen, sa m te ka di, ebyen, se mobilize. Kòm ane dènyè, lè pou lekòl te louvri, se paran te reyini, kale kanpe devan lekòl, di non, jodi a fò lekòl ouvri. P ap gen ann fè san lekòl te ouvè. M ta swete ke ane sa yo nou fè menm bagay la.